Èske w te konnen gen yon pakèt moun, yon pakèt jèn ki gaspiye avni yo nan fè tenten sèlman, nan foli atis, san yo pa konnen kisa demen te kapab pote pou yo? Èske w te konnen tou, gen yon pakèt bann jèn gason ak jèn fi ki planifye echèk yo san yo pa rann kont? Jenès peyi m, moun ki pran responsablite yo kòm paran responsab, moun ki pa manman ak papa pitit sèlman, moun ki pa konprann y ap viv pou yo viv. Jodi a, mwen vle fè yon ti pale ansanm avèk nou. Timoun jodi, granmoun demen. Ou menm lajenès ki se avni peyi demen, peyi w pou demen. Men sa pral depann tou de ki metòd ke ou anplwaye pou moun ou vle ye a. An menm tan, sa pral depan tou ki jan de paran ki te leve w. Aprè anpil konsta ak analiz ke m fè sou lajenès ak moun ki di yo se paran, sa fè m tris e m menm rive kriye. Paske yo plis kontribye nan dejwe ak gaspiye lavi jenès yo. E rezilta ki toujou vin jwenn yo, se wont pou sosyete a. Rive bat yo e menm rive mouri. Akoz yo se manman ak papa pitit tou, men yo pa t janm yon vrè paran responsab. Kite m di nou, atravè rezo sosyo yo, yon pakèt moun swadizan ki di yo se egzanp, vin plis pouri jèn yo nan fason ke yo itilize rezo yo, jis yo bezwen atis, fè pil moun konnen yo, e pou yo kapab fè kòb, e menm rive donk gaspiye lajenès. Poutan, menm lajenès la pèdi tèt yo nan, menm lajenès rive tèt yo nan tande ak gade vye tenten k ap fèt sou rezo yo. E menm rive pibliye medyokrite. Sa ki pi terib la, jèn yo tèlman bezwen fè it, bezwen atis, tonbe kreye chanèl, fè tenten sou Facebook, voye grimas sou tout rezo sosyo, epi tonbe mande pou moun like, abòne, e menm rive pataje grimas yo pwodui yo. San ke yo pa konnen ki konsekans sa kapab genyen sou lavi yo demen. Yo pa konnen kisa yo te kapab ye demen. Poutan, pase yo pral jije yo e menm kondane yo. M vle pale avèk moun ki responsab. Silvouplè, m ap mande ak tout moun ki gen konsyans yo, sila ki se paran responsab yo, moun ki kwè nan edikasyon yo, moun ki vle konstwi yon lòt sosyete yo. Ann goumen, leve kanpe pou n kwape jan de bagay sa yo. Tanpri, sispann gade, sispann like, e sispann pataje tout vye grimas ki sou rezo sosyo yo, jis pou ou menm pou w pa parèt lèd. E m ap pwofite di a chak grenn moun k ap gade videyo sa, pa bay pèsonn responsab sou fason lavi w gaspiye. Toutfwa ke ou menm ou pa oryante tèt ou e reflechi sou yon lòt avni pou pran desten w an men. M vle di nou yon grenn bagay. Ou menm ki vle konstwi yon lòt sosyete, ou menm k ap panse avèk avni w, ou menm ki gen timoun k ap leve, ann sispann ankouraje sa k pa bon. Paske lè nou pede gade yo, lè nou pede pataje yo ba lòt moun, ou ankouraje la medyokrite e ou ankouraje tou sosyete a pou l detwit, pou l kraze. E ou koz tou jenès la vin pouri nan eta l ye a. M swete ke lè vye bagay sa yo vin jwenn nou, pa ba yo enpòtans. E ou menm ki t ap gade videyo sa a, ou menm ki santi ke ide yo bon pou ou menm, pa kenbe l pou ou sèlman. Pataje l ba yon zanmi w, ba tout moun, pou yo kapab viv reyalite a. E nan refleksyon pa yo, pou yo pa parèt koupab nan sosyete sa k ap gaspiye a, k ap detwi a. Mèsi bokou. Abòne avèk chanèl la, gade chanèl la byen, epi pataje l bay tout moun ou, jis pou yo kapab oryante tèt yo vè yon lòt sosyete. Mèsi bokou.